Mezanmi, sa ki gen zòrèy, koute. Sa ki gen konprann, eseye plis konprann. Ou wè sa k rive yon jèn gason, chak fi li fin kouche, li antre nan baz li pale sa, li di li kouche Majori, Natacha, Betty. Li mache nonmen non tout jèn fi. Gade sa ki rive l jounen jodi a. Ann swiv ti videyo sa avè m. Mwen kwè tout jèn gason va korije. Jan mwen poze la, ti jèn, gad yon ti jèn fòkè mesye, ti jèn. Ah, ou ta di m w ap fre nan bren an konsa, m ta tcheke w men. E, ban m di w, pa di m, pa di, pa di m sa m wè a e sa non. Ti medam sa yo m wè la, genlè e youn de ti. Men misye gen pwoblèm, men misye pa pale, pa pale de fanm menm. Tout nannan, tout nannan ale. Pa pale de fanm, sa di si ti medam yo chita la, se de fanm n ap pale nou de fanm. Tann mesye, nan moman sa la, si nou ti jèn la n ap swiv sou plas sa la mesye, n ap byen vire la papa, n pa pale de fanm. De kisa n pral pale ankò mesye? E fanm nan k plis enteresan nan vi w la menm. Gad w pa pale, gade, gade yon ti mouvman, gade, gade. Poukisa w pa pale de ti mouvman? E blag w ap fè, e blag w ap fè, e blag w ap fè. Tande, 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 tande. Ou wè la, ou wè la, ou wè nan zòn nan la, ou konn Natacha, ou konn Naïdi, Bechnaïda, e depi bon ti grenn yo, Nadja, e Rachel, Nadja, Midjou, e menm ti fi ki bò anba. Tout se madanm ou? Micheline. E kase m kase yo. Ah, ou genlè byen djòlè ladan yo. Ki reta grenn sa monchè? Ti jèn m ye monchè, ti jèn m ap fè monchè. Antouka papa m pa t anyen. Wè tout sa w ap fè a pa bon. Ti jèn, flannè ap pale monchè, pran tan w pou tande bagay yo monchè. Wè, wè. Ah mwen Stanley. Bon m konnen bagay lepè w ap jere monchè. Antouka, antouka, antouka papa, ou wè sa w ap fè a, premye nèg kouche pitit moun sa yo w ap peye l wi papa. Li pa bon pou ou non, se bagay pou retire tèt ou ladan l wi menn. Monchè, m pap peye anyen. W ap peye sa tande, ou gen pou rankontre yon fanm tande baz. Zanmi m pap peye anyen. Ou wè aswè a la, aswè a la wè m pap pran lari a pou granmesi. M ap kwaze w grenn kanmenm. Se mès pitit w ap peye sa baz. Monchè, e blag n ap bay nou menm. Mesye m pap ka rete. M ale, m ale. M pap ka rete monchè. Kite m enjoy mwen la. Wa gentan pou ban m repons frè. M ap ale mesye. Bonsoir monsieur. Kòman w ye cheri anfòm? Mwen byen wi. Oh. Kòman bèl timoun ap mache konsa m pa konprann sak pase kòman w ye konsa? M pa gen anyen non, m toujou jwenn moun imilye m, ki rezon m jwenn moun pale avè m? Men non cheri, yon bèl timoun tankou jan w ye la m pa kwè pou ki rezon moun ap imilye w. Non, s on lafyèv ki fè m knsa, jan m pale a yon lafyèv ki fè m sa, depi m pale m toujou jwenn moun imilye m. Tande cheri, pou sa yon moun pa, ok m ka touche w? Ok, tande, yon moun pa ka imilye w pou sa, cheri, ban m di w. Yon bèl timoun tankou w pa ta ki sipoze ap pase mizè nan konsa pou moun ap plede imilye w. Ki bò, ki kote w rete nan zòn nan la? Pi wo a la wi, pi wo a la. Wi, vre? Wi. Cheri, mwen menm, si m pa t renmen w, m pa ka wè yon bèl timoun konsa ap pase sou wout mwen. So, of, amwens ke m pa ta yon gason, oubyen yon timoun konsa pou m pa ta renmen l. E vre m pa gen papi. Oh, cheri. Mwen renmen sa pou plis toujou. Mon amour, mon amour. M ka chouchoute w jan m vle. Sa ke sèl cheri, ok. M ta renmen al lakay. Ebyen m ka mennen w konn kay mwen, sa pa pwoblèm. Men cheri, ann ale, ann ale, m ta renmen al lakay. Enben ok, ann ale non. Cheri, nou rive wi. Men, ou wè baryè sa? Sa se premye baryè a. Tankou si w ap vini, si w ta frape la wè m pa reponn, gon lòt baryè dèyè a, w ap vire, w ap frape nan lòt baryè a, m ap vin jwenn ou. Enben ok, cheri, pa gen pwoblèm. Men cheri, ou ka fouti leve tèt ou pandan n ap pale a, poukisa? Mezanmi, lè a m pran tèt mwen, m gen pwoblèm leve tèt mwen. Ah cheri, pa fè sa. Ok cheri, m pa gen pwoblèm non. Ou wè lè m ap vini, pwochen fwa m ap vini, M ap vini epi tou m ap fè w al chanje w, ok? Ebyen demen si Dye vle w ap vin wè m? M ap vin wè w demen si Dye vle. Ebyen ok cheri, kòm ou fin montre m kay la, ou konn sa m fè, demen si Dye vle m ap vin wè w. Kisa w ta renmen m pot pou ou la menm? Ah m pa renmen bagay sèl non, tankou si w te pot yon ti gato pou mwen, m renmen bagay dous. Ah ok cheri, m ap jwenn sa fasil, paske nan makèt la gen yo la, m p ap ba w manti, demen si Dye vle m ap achte youn tout pou ou, ok? Ebyen ok, m kite w wi. Ebyen ok cheri, ale. Dakò, demen si Dye vle. Si 24 è, piga pa jwenn ou non. Non, m ap tann ou. Ebyen ok, dakò cheri. Dakò, bye. Bèl ti fanm wi men. Kèt, bèl ti fanm wi men. Kèt. Aswè a, m te di nèg yo m p ap fè zewo. M te di nèg yo m p ap fè zewo nan lari a, yo konnen manti. Aswè a la, demen si Dye vle la papa, m pral tape sa. Ti po. Ti po. Oh, degoutan. Oh, a gen la man. Gade, gade. Kòman w la fre konsa? Ah, ou konn ba yo degoutan, monchè. Gade sa degoutan. Kouman w fè konsa degoutan nan lari? E frè sa k ap mennen kounya papa? Ah, w ap fè kaka monchè. Ou wè sa la baz? Yon ti fanm m kwaze la menm yè swa la menm. M gen randevou avè l nan katye a la menm. M ta frape manzè la menm. Tout jounen w ap pale de fanm, pa vre? Tout jounen w ap pale de Ou konnen sa k aktyalite. Tout medam nan lakou yo. Ah, men bon, ou konn sa. Gen paran timoun ki mechan, ou pa konn sa? Ah, se konn la degoutan monchè. Ou konnen mawon. Kote saj, kote saj? Ah, m pa saj monchè. Ah, mwen menm la, misye prèske bay lè a nèt. Ah, misye nan gran vil tèlman l rete. Ah, misye, misye. Oh Bondye, oh Bondye. Ah, degoutan, oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye. Kounye a degoutan, ou près pou di m fò w ale tou? Bon m fidèl. Fidèl kisa? Bon m fidèl. Ah, tèt pa nou degoutan. Ah, oh Bondye, oh Bondye. Degoutan. Frè sa bay. Non, men bagay k ap manje moun la kounya, ey. Frè sa mwen a degoutan. Bon m fidèl. Enben, si m byen konpri, frè pase m degoutan. Ou ka parèt, ou pale. Ay non, je non degoutan. Ey. Se Max wi cheri, Max cheri. Kòman w ye la Max? Anfòm wi cheri, bon m te di w m ap vini cheri, bon m panse w t ap vini avè mwen wi. Sa va? Sa va wi Max. Kay pou wi Max, se Max, ou mèt wi Max pran. Kay pou ou wi Max, ou pa yon bwason m achte kite pou ou. Ah cheri, m E bon te pot ti bolo a pou Ah, m te di sa cheri, m te di m ap pote ti bolo a pou mwen cheri. Ou konprann? Mwen renmen sa wi cheri, bon. Sa vle m pral pran l, ok? Kite w la, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Oh cheri, eh cheri, cheri, tande bebe. Kalme m pran vou. Ah cheri, tande cheri, pou ou li, pran sa w pou manje cheri. Ah cheri, pran sa w pou manje. Ou pap manje ou menm, ou pap manje? Men non cheri, ou manje twò vit. Li bon. Ah cheri, pran san w. Ou ka pran pikan ladan. Non, non cheri, m pap manje kounya, poze. Aprè m ap manje, ok? Tande non, tande non cheri, m bezwen, m gen ti pwoblèm la, m bezwen al nan ti banye dlo. An wi Max, kay pou ou. Men douch lan la, ou mèt ale. Enben ok cheri, tann mwen. Men ou ka ki yon sal kou ap dlo a, ok? Sa sa ye la? Oh, m pa konprann. Sa sa? Kay la gen ante wi. M pa konprann non. Nan banye yo, m santi yon bagay pase dedan. Bebe! Sa m di kyèt. Koute, men ankò wi, kyèt. Kay sa ante wi. M pa wè w, kote w ye la? Sipriz, tande! Ok cheri, m ap tann ou, m ap tann ou tou. M kòmanse santi m cho la mesye. Genlè nèg yo, sa nèg yo. Li cho wi. M santi yon bagay la, kote l fè la? Kèt, m resi pran mesye. Gade l ap tann, dat manzè te la ap tann mwen la, li pa janm vini menm. Bebe, kote w ye la cheri? Bebe, ou pa renmen fè lanmou sipriz? Ah, anpil cheri, bon e ou m ap tann bebe, ou te di m w ap fè m yon sipriz deja cheri, m ap tann ou, ou di m ret tann ou, m pa janm wè w. Lanmou sipriz. M kòmanse pa santi m byen cheri, fè vit Non bebe, relax, relax. Ok cheri. Relax tande bebe, relax. Fè vit bebe, fè vit, fè vit, fè vit, m swaf prezans ou. Cheri, fèmen zye w devan kabann nan m ap vini. Fèmen zye w. Ok cheri. Sipriz. Ah cheri. Oh, j'aime ça. Ah! E pa fanm ou te bezwen desann pantalon pou pran fanm. Desann pantalon. Ah, ou fout desann pantalon pou pran fanm. Ah, kenbe la. Ah, e pa pran fanm. E fanm nou. Fè nou respekte pitit moun nou pale jèn fanm mal e pou sa yo lage. Lale pou sa yo lage. M ap fè yo respekte pitit moun lale. Anmwey! M resi pran. Bezwen edikasyon pou yo kapab viv. Fòk nou travay pou yo travay pou yo.